Bernard Gazman? Yeah, il est là? Ah, men se yon gwo chantè, wi. Non, li poko la, non. Non, gwo bout tonton chantè. Ou vle m rele l? Wi, m t ap renmen sa. Pou n poze l kesyon? M t ap renmen pale avè l, wi. Gazman. Non, bon, mwen menm, m ta renmen poze l kèlke kesyon sou afè limena, men se sitou pou l pale de enpresyon l genyen sou 60èm anivèsè rit sa ke y ap eksplwate depi lontan, ok? Rit sa ke anpil Ayisyen. Ou pa fè sa. Ou pa twò nan limena? Non, sa vle di, jan Gaga di a, Gaga pral plis poze kesyon sou kesyon konpa. Non, men menm sonje Legacy, m ap pase Legacy la an background, monchè, se youn nan pi bèl mizik ke Gazzman mete vwa l sou li ke m renmen. Li di l tou l renmen l anpil. Ok. Bon, m ap eseye fè kontak ak Gazzman. Pandan n ap tande ti mizik la. Bonjour. Èske l la? Ok. Hello? Oh, mezanmi, men gaz la wi. Men Gazzman wi. Gazzman, se Patricia, Radio Ibo, kòman w ye? Patricia, anfòm wi, e kòman w ye, kòman w ye? Nou anfòm, e nou sou platfòm fanm la, yon pakèt fanm ki gen fanm nan fanm yo. Donk medam yo la, Platfòm Fanm se yon emisyon k fèt chak samdi sou antèn Radyo Ibo, kote nou pale de konpa, de mizik ayisyèn. Donk, jodi an la, n ap pale de 60 an konpa. Nou ta renmen genyen avi w sou sa, opinyon w sou 60 an konpa, kòman w wè l ou menm, antanke gwo chantè nan biznis lan? Bon, m ap salye tout moun ki sou tout bèl medam yo, patikilyèman nou tout k ap tande emisyon sa a, m ap salye Ayiti. Bon, pou 60 an konpa, il faut savoir, mwen menm, m di Bondye mèsi paske m pa fè pati de yon gran eritaj konsa. Mwen di Filbert, di Bondye mèsi chak jou. Paske mwen menm, bon, m se yon ti nèg tèt grenn ki fèt ann Ayiti, nan yon vil ki rele Gonayiv. E m pa t janm al lekòl mizik yon jou. Ou konprann? So, sa k fè m toujou di mwen menm mwen se yon chwazi. So, si m ka fè pati de gran eritaj sa a, ki se konpa, jodi a, e 60 an, 60 an apre, e lè yo di Momo, yo di Gazzman, yo di Shoubou, yo di Richie, yo di Ti Joe, yo di Arly Larivière, ou konprann, so yon pakèt lòt talan, so m panse ke e nou, ou konprann sa m di, yo te fè yon travay, yo kite yon achiv pou nou ke nou menm, ke nou benefisye, e bon, m swete ke yon tan apre, sa ke mwen m ap di pou ene nou yo, jèn k ap vini yo kapab just di l pou Gazzman, yo kapab di l pou Richie, yo kapab just di l pou tout lòt atis k ap pèfòme nan jenerasyon sa a. Se sa. So, e se yon benediksyon, se yon benediksyon. Ok, Ti Piman. Gazzman, kòman w ye? Se EG. Ou anfòm? AKA Ti Piman. EG. Li konnen, li konnen kiyès, li konnen. Ou anfòm, Gazzman? M trè byen, m trè byen cheri, m tande w yon ti jan twò fò petèt, m pa santi klè. Ok. Ok, e bon, e yon konpa dirèk lan, se li ke n ap selebre 60 an, piske m oblije met dirèk lan. M wè anpil moun pa met dirèk lan, nou oblije met dirèk lan. E piske nou konnen Nemours Jean Baptiste te kreye konpa, e sitou gen sa k rele yon divèsite anndan konpa. Men se dirèk lan, piske se li ke tout moun konnen, e konpa dirèk lan. Se vre ke gen moun ki di w gen konpa love, gen konpa sesi, konpa sela, men sa k rete an, se konpa dirèk la. Selon ou menm, ki travay ki ta dwe fèt pou n ta mete konpa nan nivo entènasyonal lan vre? Bon, se yon bèl kesyon. E tankou lotrejou nan entèvyou m te gen sou WhatsApp la, m te di l, 60 an apre, tankou èske mwen menm mwen satisfè pou kote konpa ye la? Non, m pa satisfè kòm mizisyen. Donk nou menm kòm mizisyen, nou fè travay ke nou sipoze fè a, ki se fè bèl mizik, ki se fè hit, hit, e nou fè pakèt hit depi konpa kòmanse n ap fè hit ladan l. Alò, nou pa p rete kòmsi wi, se konpa ki gen mizik nou, men anndan konpa gen anpil hit ki jwe, paske nan moman sa, se m tou pwofite salye, e kòmsi m pa dwe, pa salye non, pou nou site non, tankou Robert Chico, paske anndan konpa a, gen anpil hit ki jwe ladann, tankou Kadans lan pa ki jwe, anpil fwa nou mete mizik rasin anndan l, fòlklò, Konprann? Pou jodi a, se pa fèt konpa sèlman, se fèt mizik ayisyèn. Konprann? Se fèt mizik. Alò, bon, pou m ta fini ak kesyon an, e nou menm mizisyen, nou fè sa k pi difisil la. M panse ke nou pa gen ankadreman, nou pa gen ankadreman, e ankadreman ke nou pa genyen an, e li soti depi anndan lakay nou, li soti depi nan Leta. Paske kèlkeswa sa nou menm n ap fè a, ou konprann sa m di w, nou sipoze gen gouvènman an ki ba nou sipò, ki sipòte l. Paske se yon rezon ki fè w wè ke anpil nan atis nou yo oblije viv deyò. Ou konprann sa m di w, se pa viv ba viv deyò, paske nòmalman, e se ka sa yo, ou konprann, yo pa viv Paris, yo pa gen kay yo pa yo vizite, men yo tout rete lakay yo paske yo gen. Malerezman, medam, e nou n ap eseye fè kontak avèk Gazzman, wi, antretan. Il est là? Sanble li k ap rele la. Gazzman? Alo? Pa ditou. Eskize m, te te koupe, m oblije rele w back. Ah, ok, ebyen, w ap kontinye? Mèsi. Gazzman, ou mèt kontinye, n ap tande w. Wi, e tankou m ta di, e sa k rive nan konpa entènasyonal, se ankadreman paske nou menm nou fè sa k pi difisil la ki se mizik, ou konprann, men fòk nou gen moun ki ka ankadre nou, ki pou pote mizik la, paske nou pa ka fè tout bagay. E tankou m ta di konn la, ou ka konte si dwèt ou nan 3 men, èske ou gen 5 bon pwomotè? Èske ou gen 5 bon pwodiktè? Paske aktyèlman menm yon albòm, e mizisyen, djaz la fin fè yon albòm, oubyen yon atis fè yon albòm, se li menm ankò ki pou pwodui l. Ou konprann? Nou pa gen èd menm, nou pa gen èd. Afè leta nan èd mizik lan, bagay sa a mande, m pa vle moun pale de sa menm lè moun ap pale de ministè de la kilti, ou konprann, mizik, bagay sa a pa pale de li. Ou konprann? Se nou menm, se nou menm ki fè manje a, epi se nou pou vann li, se nou pou separe l. I mean, li vrè, se yon wont, se yon wont pou nou menm. Nou menm mizisyen, nou pa e mizik entènasyonal, nou lè yon atis, kòmsi m ta di w kijan li ap chak espas, ou konprann sa m di w, li gen tout bagay, men podyab menm nou menm, se nou k ap fè tout bagay, ou mizisyen, ou manadjè, ou pwomotè, ou pwodiktè, se mwen menm ki grandi nan peyi etranje, e mwen m leve nan mizik amerikèn nan, mwen wè kijan l fèt, omwen si nou ta gen 10 pousan. E ankadreman sa mizik amerikèn nan menm nou pap rive lwen. Nou se pou mizik, nou gen mizik pou souke lemonn men nou pa gen gouvènman nou pa gen ankadreman. So it's sad. Ok. Pou nou menm. Ok, Gazzman pandan w la gen Glafira k ap poze yon kesyon. Wi, Gazzman se Gaga, tu vas bien? I'm très bien, chérie. Ok, Gazzman, mwen menm m ta renmen w pòte yon ti presizyon sou tèks dènye tube ou a, ki se Limena a. Èske sa yon moun w ap reponn oubyen yon moun w ap fawouche? Donk, m ta renmen konn motivasyon w pou w fè yon mizik konsa. Paske òdinèman, ou pa nan linye sa a. Donk, eksplike nou sa k pase. Bon, w ap pale pou Limena. Wi. Eskize m ankò, ou di m madan kisa? Se Gaga, Gazzman, se Gaga. Ou pa nan, li di w. Non, mwen di ou pa nan liy ou, paske nou swiv ou de prè e ou se yon atis ke nou apresye anpil. Ou pa konn fè jan de mizik sa. Ou pa konn fè jan de mizik sa yo. Donk, m ta renmen konn kisa k motive w al fè l. Èske se yon fawouch, se yon moun w ap fawouche, oubyen èske se yon mesaj ou vle fè pase, oubyen m pa konnen, paske moun y ap poze kesyon, èske w ap chanje kan? E sa k pase? Paske se pa liy ou, jan de mizik sa yo. Donk, kisa k motive w fè yon mizik konsa? Nou abitye a yon Gazzman ki fè de mizik sosyal, ki pale ki fè, wi, ki fè peyi l, pale de peyi l epi, pale de jenès la. Motive jèn yo, fè bagay. Ou fè anpil mizik love, donk Limena pa nan liy mizik ou, sa k pase? Wè, bon, mwen renmen kesyon sa anpil. Wi, ke Gazzman kapab e gon liy ke anpil moun renmen tande Gazzman nan liy sa a, tankou e Patrick ta di la, ki se Legacy, Urgence, Ekilib, yon bon konn sa m di e koupab, liy sosyal la nèt. Sa vle di nèt, e kòm yon mizisyen, nòmalman w ap fè mizik, e ou kapab gen yon liy ke moun renmen tande w, men ou kapab fè nenpòt, e ou ka trete nenpòt tèks. Li menm, Limena, e son mizik ki li ye. Se fun song, se sa nou rele yon fun song. Tankou Michael Jackson se yon nèg ki serye nan tèks li, men Michael Jackson gen yon mizik ki rele Dirty Diana. Dirty Diana, m ta renmen w al tande l. Pandan se tan Michael Jackson te konn mizik. M konn mizik. Bagay konsa. Dirty Diana, se youn nan pi mega hit ke Michael Jackson fè. Pa pou kesyon de liy. Richie fè pati mizik serye. Richie fè alanvè. E Richie fè priyorite. Men fò w tande Richie tou nan 7 kontinan, fò w tande Richie nan 7 dwèt. Ou konprann? So, e pa pou kesyon de liy. Fò w tande Richie nan bootleg. Bootleg tou. Wi, men se plis eksplisit. Nan tèks bootleg la, ou rann ou kont ke Richie plis eksplisit, li fikse sa l ap fè pase a. Men nan Limena, Kisa ou te vle di? Kisa ou vle di? Paske nou konnen, atan Gazzman, nou konnen sosyete ayisyèn nan gen de bagay li pa padone moun. E ou konnen nou menm, nou pa kab gad sou Michael Jackson ki te fè hit avèk mizik Diana la, paske li nan yon gran peyi, li Ozetazini, li se yon ameriken. Men ou konnen isit nou menm, jan nou trè konsèvatè, ou konn jan nou sansib sou yon seri de sijè. Donk, m ta renmen konn kisa w vle fè pase nan mesaj sa a, nan mizik sa a. Nan mizik ki vle fè pase, se pa vrèman se devan bagay ki se fun song, se yon mizik e plezi li ye, se yon mizik, paske ban m di w, tande byen, m ta renmen prete fè atansyon, tande sa m di nan Limena. Ok, w ap wè se yon mizik, it's a fun song, se yon mizik klèb, se yon klèb dengen li ye, kòmsi m ta di lè l di mizik sa, tout moun anlè, se yon mizik plezi, se yon mizik fè bliye tout bagay. Men sa m di nan tèks la, ok, bagay yo chanje, medam yo pa jwe. Yougo se rant limena ki bòs, ou konprann? E si n ap pale sou gran fanm, nan limena pa m nan mwen menm. On moun ka gen limena pa l, ou wè l nenpòt jan. Alò mwen menm m di, limena pa m nan ankò, e se yon limena ki drive, terib, ou konprann, ki gaspiye Armani, ou konprann, Gucci, Prada, ou konprann, se jan de bagay sa, it's a fun song, on song ki te di, epi m ale pi lwen ankò. Lè m di, limena pa m nan mwen menm se fanm ki edike, ki konn sa l vle. Moun pa ka blofe l. Konprann? Aprè malè an, kòm jan di, se pou gran fanm la ye. Se pèp la k kanpe la. Se pa yon konsa ki gen mesaj kòmsi m ta di w e tankou yon moun t ap tann yon legasi ladan l. Non, se yon mizik plezi. Se yon mizik w ap tande kòmsi m ta di w, mwen aktyèlman, limena, se yon bagay ki etone m. Menm gason kounye a ap rele tèt yo limena lè li vle. E m byen kontan, e se sa k fè limena ap mache paske li gen deba ladan l. Paske chak kote moun ap di m eksplike m de tèks sa, e se sa k fè li rive sou moun paske lè konsa w oblije jwe l. Konprann? So, m fè pa m, nou pa gen anyen pèsonèl, nou pa gen anyen ki manke dega, nou pa chanje plas, nou pa bliye wout nou. But dèfwa fò w fè yon ti sòti epi pou w al chèche lari a. Ok? Ok, trè byen. Alò, m pa konnen si gon dènyè kesyon avan ke nou libere ou. M te jis ap ajoute, non, nou konnen Gazzman, fòk nou kite l ale. M t ap jis ajoute nan sa Gazzman di an, piske kounye a nou konnen gon sèl bagay k ap pale nan tout peyi a, ke gason a gason, fi avèk fi. Lè yon mizik soti deja gen anpil moun ki wè kèk an pati nan videyo chout Gazzman nan, ki jije bon ke videyo sa p ap ka al pase sou yon pakèt chèn televizyon, paske nou menm ann Ayiti nou poko prè pou nou asepte sa k gen rapò a omoseksyèl, fanm a fanm, gason a gason an. Alò te gen anpil kritik ki fèt. Men menm dènye sa m ap di Gazzman, èske vrèman atravè videyo sa gen de sèn ki oze? Èske gen de sèn ki oze? Èske gen sèn ki oze atravè videyo Limena k pral sòti a? Sèn dekòlte. Oh non, oh non, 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 pa ditou, pa ditou, pa gen bagay konsa, paske mwen menm, tankou se di la nan tèks mwen yo, mwen toujou pwòp, e m rete kwè nan limena, mwen pwòp, m pa oze, mwen pa sòti, w konprann sa m di w, m pa fè sa paske m konnen ke, tankou se di a, koutim pa nou, lakay pa nou, kilti pa nou, nou p ap chanje l. E mwen p ap pran sa ki pa bon deyò. Mwen menm pèsonèlman, m nan pozisyon ke pou m ta fè sa, e m p ap pran sa ki pa bon deyò pou m vin mennen l lakay nou. M pa janm konsa. So, pa gen sèn ki oze ditou. E se yon videyo pwòp, w konprann? E moun toujou wè nan videyo kote moun konn mete bikini, w konprann sa m di w, bon m pa kwè sa oze. W konprann? Men se yon videyo ki rete pwòp, n ap jwenn yon Gazzman fre, yon Gazzman bèl, yon Gazzman fre kòm dabitid. W konprann se sa. Trè byen. Ebyen ok Gazzman, bòn fèt konpa. Bòn fèt e n ap di w mèsi. Epi m pa konnen ki swè w genyen pou 60 an konpa, ki swè w genyen? Bon, Sa nou gen pou 60 an konpa, se pou l ale pi lwen, konprann sa m vle, paske kote li ye la, li pa ka rete la. Epi tou, m ap di jodi a ankò, pa toutou mwen kontan paske si yo pale de nou, de nou kòm peyi, jounen jodi a, depi kèk tan, nan 20 dènye ane yo, se gras a konpa. Paske nou kwè se sèl sa nou genyen, ou konprann sa m di, ki rete, k ap fè rezistans toujou nan kilti. Alò, bòn fèt konpa, m swete tout bagay ale pi lwen. Moun ki konsène yo, moun ki an chaj yo, pou yo pran chaj yo, ou konprann, pou voye konpa ale pi lwen. Trè byen, mèsi Gazzman, se te yon plezi e m si ke oditè yo byen kontan tande w maten an. E n ap repale yon lòt fwa. M panse w ap vin ann Ayiti kanmenm, w ap vin an toune ann Ayiti, non? Wi, definitivman. E la ap rantre e apre eleksyon an. Ou konprann, apre eleksyon an, nou sipoze nan peyi a pou fè plizyè, paske nòmalman nou konn la pi bonè, men ou konnen nou te yon ti jan vle ekate nou de emisyon an, nou konnen bon. Bon, n ap vini le 12, si Dye vle. Trè byen. Enben, n ap tann ou nan studio a, ta fè yon bon ti pale avèk nou. Lè w antre. Pa gen pwoblèm, men m ka fè yon ti kout pye avan djaz la antre, vin fè yon de twa jou, vin jere bagay yo. Ok. Bon bagay, pa gen pwoblèm. Mèsi Gazzman. Ok amò. Yes. Ok, medam, se te Gazzman. E nou t ap eseye rantre an kontak avèk Arly Larivière. Yon lòt gwo non nan mizik ayisyèn nan. Misye gen pou l ale èpòt la. Li di m, e m te pale avè l talè a an koulis, n ap eseye rantre an kontak avèk li kanmenm. E li te di m ba l yon ti tan. Epi, bon, si n pa jwenn Arly, n ap kontinye avèk show a jiska midi. Wi, byen si, kòm dabitid. Antretan, n ap tande Limena. E mwen, nou regrèt ke nou pa jwenn Richie, paske wi, nou eseye rele Richie tou, telefòn li sonnen san repons. Bon, bon, gon bagay m ta pral di Patoto. Yes. E m swete ke nou. Antretan, te m fè kontak avèk Arly. Alò, byen, byen, byen tande Limena, paske m panse si nou tande l, nou retande l ankò, n ap wè kisa. Se pa yon tèks ki gen de bagay serye ladan l, menm jan e, paske gen moun ki ekri pafwa pou le plezi, e menm jan kote sosyal la, e pafwa yo konn neglije l, gen moun ki jis ekri pou le plezi. M panse tèks Limena a, lè m ap byen retande l, retande l, retande l, m panse se jis yon tèks konsa konsa, e yon moun ka pran ti plezi, ki pa vle di twòp bagay. E m swete ke jan Gazzman sot di a, e videyo an p ap gen sèn ki twò dekòlte. E m panse ki p ap twò, twò, twò deranje ke sa. Wi, on espère, paske li di sa, li di se jis pou le plaisir, se pou amize, se pou tip ke li fè l. Se jis pou le plaisir. E jiska prezan n ap tann videyo an pou n ka pwononse nou plis sou sa, men de twa imaj nou te genyen. Wi, de imaj yo. Gaga m kwè se nan imaj yo, se de imaj yo te vle pale, men si se pou tèks la, m pa kwè gen rapò nan bagay gason a gason ladan l. Deba nou an pou bokou nan jan videyo a pral sòti, paske nou te byen fè kòmanse avize moun yo, avize Gazzman, e donk m si ke yo pral clean videyo an avan ke yo lage l, donk. Ebyen se pou, byen antandi, 60èm anivèsè di konpa, donk se pou le byen di konpa ke nou ap pwononse nou sou yon seri de bagay ki pa, petèt ka pa fè n plezi, e ki ka p ap fè n plezi a la long. Donk, an gwo se sa, se n ap travay pou oditè yo. Donk se natirèl pou nou fè yon seri de bagay. Michael Jackson mouri vre! Manman! Kiki zokiki, lage bagay la. Mennen fout! Alo tout moun, n ap salye w! Sa son konpa, bal anlè. Montréal, Canada. Medam, mwen m te gen chans fè yon ti entèvyou. Alò, ekip mwen an, ou konnen mwen gen yon platfòm, mwen gen yon fowòm sou WhatsApp. Nou te gen Gazzman avèk nou semèn nan sou fowòm nan. Sou sa w t ap pale an, Gaga, m te vle pote yon ti presizyon sou bagay limena a. Misye di se yon modèl ke l zanmi, yon ti dam, epi ki vini nan videyo a avèk de moun ke nou pa bezwen, de ge, ou konprann, e ke li zanmi. Epi li fè foto avèk, atèl pwen te gen yon foto tou k t ap fè bòz, e ti, kòman rele ti patnè ankò? Ti James. Ok? James, Ti James. James Clermont. Ok, James Clermont l rele? Jamesy, nou rele l ti Jamesy, Jamesy. James Clermont. Li rele James Clermont, donk nou rele l Jamesy. Jamesy bakòp, ansyen bakòp. E pa li menm m ap pale non. E pa li menm m ap pale non. E pa li, e pa li. Men de ki James w ap pale? M ap pale de ti James ki gay. Oh, ti James, ti James kè kontan. Kè kontan. Ah, ok, kè kontan. De kè kontan w ye la, ok. Donk, misye te fè foto avèk misye. Misye, wi. Foto sa te sou Facebook. Nou te poze l kesyon an sou fowòm nan. Misye di, bon, li se yon atis, se ke l ka fè foto a nenpòt ki moun. A tout moun, wi. Sa se nòmal. Sa se nòmal. M pa wè pwoblèm lan. Donk, ou konnen Ayisyen, depi yo wè yon bagay, yo entèprete l jan pa yo. Sètènman, m pa wè pwoblèm lan. Gen anpil moun ki kouri di, bon, misye genlè chanje kan e ke men l fè foto avèk Ti James. Lòt kan ap kangrennen. E se sa nou t ap di l talè a, mwen di l, son atis, fò nou di moun yo sa. Se moun nan ka fè foto a nenpòt ki moun. Se natirèl, Gon bagay tou, mezanmi, m panse ke sitou lè se nou ki gen mikwo, e anpil moun ki gen mikwo, avan nou, avan nou tire a boulè wouj, e fò nou pa wè l menm jan avèk moun nan lari ki vreman ap voye monte. Paske, ban m di nou kareman, nou konnen, nou konn biznis lan, nou konn sa k rele showbiz. Gen de bagay yon atis fè e tou kareman se pou l eseye fè bòz. Sa ka rive li mal fè bòz la, sa ka rive l mal pase, konsa tou l ka byen tonbe. M panse ke pa egzanp lè nèg la mete dènye kostim Richie mete a, e dènye rad la m te voye l sou Ah wi, la robe, la robe. E sa fè anpil diskisyon, poutan m wè gen atis entènasyonal ki mete l, ki mete l, e m pa kwè ke l fè. Se yon kesyon de kilti tou, e de jan nou menm, de jan nou menm nou wè l. An nou eseye, an nou eseye gade pou m wè kisa k bay li. Voilà, je pense que c'est mieux. Paske e m panse ke anpil bagay atis yo fè se pou kreye buzz la. Paske nou menm nan lari gen yon seri de bagay nou p ap mete pou nou mache nan lari. Lè atis la rive, li sou sèn pa egzanp oubyen li gen photoshoot ke l ap fè, gon jan ke atis lan abiye pou l diferansye l de lòt moun k ap vin gade l yo, pou l ka kreye waw la, pou l ka kreye buzz la, selon mwen menm. E ti diskisyon yo, ti kritik yo trè bon pou atis la, paske lè w pale de atis la, ke w pale byen, ke w pale mal, e li fè moun al gade l, li fè moun al tande l, wi, se de la pwomosyon. M panse tout sa yo, anpil fwa, e yo rantre nan showbiz la, kwa. E bon, j'ai pas trop de problème avèk. E sitou Richie se yon moun ki renmen yo pale de li. Richie pa janm òdinè, li pa yon pèsonaj òdinè, li toujou gon bagay pou l choke w, li toujou gon dènye look pou l pran pou l choke w. Donk, m pa kwè nou pral jije Richie sou look li. Se pa look ki fè moun nan, se pa look ki fè moun nan pede ou pa, e sa m'intéresse pas. Kè yo pran sote, gaz gentan mete, vitès la pase, Disip pral lage, Disip la lage. Richard Cavé. Ti Joël Desir. Rele lidè a. Rele lidè a. Rele lidè a. Si w santi biznis ou tonbe l ap fè fayit. Rele lidè a. Se pa tout doktè ki ka sove maladi. Rele lidè a. Rele, rele, rele lidè a. Rele lidè a. Ou tande? Kapitèn bato pa kondwi avyon. Respekte sa. Pa gen majistra k fè djòb yon prezidan. Respekte sa. Elèv lekòl pa ka fè djòb pwofesè. Respekte. achte sa. Poukisa w vle fè sa k pa pou ou? Kisa n ap fè, kisa n ap fè? Si pa gon lidè tankou mwen. Kisa n ap fè, kisa n ap fè? Si pa gon disip tankou mwen. Kisa n ap fè, kisa n ap fè? Si pa gon lidè tankou mwen. Kisa n ap fè, kisa n ap fè? Si pa gon frontman tankou mwen. Li te k fè mal la, woy! Richelme! Hey, hey! Te k fè mal pi rèd! Nan cho Kayèl la. Kapitèn bato pa kondwi avyon. Fòk respekte sa. Pa gen majistra k fè djòb yon prezidan. Fòk respekte sa. Elèv lekòl pa ka fè. Pran le cas de rencontre. Se yon emisyon espesyal vre jodi a. Yes, it is, baby. Yes, it is, baby. Sa vle di gon klas nan kay lan la. Trè klas. An palan de sa, fò m di w, mesye sa yo gon fason y abiye. De mesye sa yo, m ka di, waw, sa fè klas. Gon tenis. Oh mon Dieu! Gon bèl vès ki vrèman ekstraòdinè. Waw. M p ap kite Gaga pale paske m konnen. Grosso modo, mesye yo, wè, bon, mwen, men sa m ap di, kilti fizik lan, li vrèman enpòtan. Lè moun nan mete yon kostim sou li, yon bèl chemiz, li byen abiye. Ou sonje, non, ban m di w, ou sonje, nou pa ka rete twòp, tande non, ou sonje nou konn ap pale de fason pou moun yo abiye lè yo sou sèn. Nou ka di Pipo, nou ka di Pipo, Pipo se youn nan atis ki prezans li sou sèn, ou ka di moun sa abiye, li pa santi tchong tchong tchong, li pa parèt yon lòt jan. Kòm jodi a n ap pale de konpa, nou pa ka pa site non mesye sa yo. Alò, se yon fason pou n te entwodui Pipo ki sot, ki pral pale avè nou de 60 an konpa, menm si sa va pa pran du tan pou nou rete pale avè l, men n ap di Pipo, ou nan platfòm fanm nan. Et ceci depuis nan Passion de Montréal. Pipo, kòman w ye? Alo, Pipo. Bon, bonjour mesdames, bonjour, bonjour tout le monde. Et bon, sa fè anpil plezi ke n ap fè yon ti pale maten an. M ap salye tout oditwa la, m ap salye tout fanatik konpa, e m ap salye tout moun ki konsène. Epi, se yon gran plezi pou n fè yon ti deba sou fèt konpa, sou 60 an konpa jodi an. Se domaj ou pa nan studio avèk nou, se nan telefòn ou ye, Pipo. Se domaj ou pa nan studio avèk nou, paske ou te gen dwa pa ka sòti, wi. Se byen domaj. M swete yon pwochèn fwa e ke n ap gen chans pou n fè l an live. Epi, konsa, bon, konsa l ap pi bon tou. Pa vre? Se sa. Alò, 60 an konpa, kisa sa di w, Pipo? Bon, 60 an konpa, sa vle di yon pakèt bagay. E sa vle di, bon, konpa nou konnen sa vle di kilti ayisyèn nan. E konpa se yon mizik e ke tout moun, tout Ayisyen, tout Ayisyen a pa antyè, se yon mizik yo pa negosye. E nou menm mizisyen tou, m panse ke nou fè de notre part, de notre mieux pou n kapab konsève ritm sa a, pou n kapab kenbe banyè konpa a toujou byen wo, paske kote n pase, nou toujou fè valè konpa a. E m panse ke lè w di konpa, ou di lakilti ayisyèn, paske fason nou danse l, nou gon jan nou danse l, e konpa gen langaj li tou, ou konprann? So, sa vle di, n ap di Nimon Jean Baptiste an premyè lye, mèsi avèk tout ses coéquipiers, ou konprann, ki te pran le soin pou yo te kapab kreye ritm sa a pou nou. E n ap di yo, nou pa pran l pou aki, men nou menm, antank mizisyen, nou fè sa n kapab pou nou rive nan nivo sa a, pou mizik la kapab toujou egziste. E n ap di tout sa k te pase avan nou yo, ki te travay osi di ke nou menm ki la aktyèlman, e n ap di yo bòn fèt konpa. Epi, n ap toujou kontinye kenbe drapo konpa pi wo. Trè byen. E Gaga? Wi, salut, M. Pipo anfòm? Alo? Kòman? Non, m mande w si w anfòm. Alo? Pipo, e men menm. Wi, m anfòm, m anfòm, cheri. Kòm nou se de atis ayisyen ki plis ap viv a leksteryè, sa vle di w p ap viv an Ayiti, e nou swiv ou anpil depi nan Passion de Montréal jiska Klass kounya. Se vre ke ou jwi de konpa a, se yon tandans ke w ap evolye ladan l, w ap fè kòb ladan l, donk se lavi w, men jodi a, nou a 60tyèm anivèsè de konpa. Daprè ou, èske w panse ke konpa a pral pi lwen? e kisa ou menm, antanke atis ayisyen k ap viv aletranje, kisa ou fè avèk lòt, m mèt di kòlèg, konfrè w yo, pou lane pwochèn, nou pral fete 61èm anivèsè la, kisa ou gen an pèspektiv pou sa? Èske w satisfè de jan y ap fete l jodi a? Tout bagay sa yo, paske n ap pale vit, paske lè a piti, donk, 60 an, nou pa fè anyen, pa gen yon gwo evènman pou 60 an konpa. Donk, ou menm, di m. E tout gwo atis yo la, en. Bon, e mwen menm, m panse ke gon travay ki sipoze fèt o nivo di gouvèneman, paske nou menm antank mizisyen, nou gen anpil travay nou fè mizikalman. Men konpa a gon estrikti ke li pa genyen. E nou menm mizisyen nou ta ka bay li, men m panse sa sipoze, paske konpa, lè w di konpa, se menm jan lè w di reggae, ou di Jamayik. Èske w konprann? So, m panse gouvèneman an, yo pran responsablite yo. Menm a lekòl, yo aprann timoun yo. Ou konprann, lè w ap gade bò isi, rock and roll, rock, pop, bagay sa yo, tout bagay sa yo, yo aprann timoun yo lekòl. Ou konprann, li fè pati de sektè edikasyon timoun yo. Ou konprann, sektè edikatif lan, li fè pati de li menm. So, nou menm, m panse ke gon valè e ke nou arive bay mizik lan, m panse se mizisyen sèlman ki bay li avèk des animateurs de radio, moun sa yo, ou konprann. Bon, ann di les membres de la presse, se moun sa yo sèlman ki ede nou travay avèk gran piblik lan, ki se konsomatè yo, ou konprann, ki ede nou travay, ki fè konpa sa a, li toujou kenbe pandan 60 an. Èske w konprann? So, m panse ke gouvèneman an, e sitou gouvèneman aktyèl lan, m panse ke gen anpil bagay, ou konprann, antanke yon mizisyen, misye te sipoze fè, ou konprann, bon, ki pa fèt. M konnen ke gen lòt responsablite, men sa ta sipoze youn nan responsablite primòdyal, ou konprann, paske si prezidan aktyèl la, li la nan moman an, m panse ke mizik lan se youn nan bagay ki fè misye kote l ye a la. Èske w konprann? Dakò, kareman. So, sa vle di, so, m panse ke gon gwo travay ki pou fèt. E an menm tan tou, mizisyen yo sipoze pran responsablite yo, kòmanse sou mwen menm. Yon asosyasyon tou. E, egzakteman, ta sipoze gen yon asosyasyon, men avan gen yon asosyasyon pou nou kapab antann nou, fòk ta sipoze gen mwens ipokrizi. Mwen menm, m se yon nèg m pa pale souvan, men lè m pale, lè m pale, m di ke laverite. Ou konprann? So, m panse ke ta sipoze gen mwens ipokrizi, kote ke ta sipoze gen plis fratènite. Fratènite an, se pa sèlman nan zye sèlman oubyen nan bouch. E sa se fè pa des actes posés. Ou konprann? So, kòmsi, bon, nou toujou kapab, nou ka toujou nan konpetisyon, men nou pa oblije vle detwi, youn vle detwi lòt. Ou konprann sa m vle di w? Kote ke sa pa vle sa egziste, si sa anlè a, ou konprann sa m vle di w, li pa vle pase men pran lòt lan, oubyen lè m pral jwe, lè yon lòt djaz pral jwe avèk yon lòt djaz, ou konprann, fò l kraze djaz sa a, fò l bare, fò djaz sa a pa egziste. Egzakteman. M panse ke gen ase plas, mache an li ase laj, gen ase konsomatè pou tout djaz kapab sibziste. Èske w konprann? So, sa vle di, gon gwo, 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 gwo travay enòm, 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 ipè enòm. Pandan w la, pandan w la, Pipo, paske nou pa la, wi, men, ou ta pral di yon bagay. Men jan m di w lan, jan m di w lan, wi, men jan m di w lan, bon, li kòmanse pa mwen menm. Mwen menm mwen konsyan, men pandan m ap di w sa, gen yon seri de bagay e ke mwen menm m pa gen yo nan men m. But m pa la pou m jije pèsonn moun. E nenpòt sa ki la pou fèt pou konpa a, nenpòt sa ki la ki pou fèt pou mizik, pou mizik ayisyèn nan, si se yon table ronde, e si se yon table ronde, e jan m te toujou di, m toujou di sa avèk konfrè e mizisyen mwen, m toujou di yonn nan moun, yonn nan moun ki kapab e ki kapab e mete tout mizisyen ayisyen chita ansanm, kèlkeswa diferan ke yo ta genyen antre yo, li rele mesye Michel Martelly. Èske w konprann? So, sa vle di, bon, m pa konnen si sa se priyorite li, si sa pa nan ajenda l, bon, kòm manda l prèske fini, m pa konnen si se an dènye, an dènye l ap kite, l ap fè l oubyen l ap kite yon moun fè l pou li. But m panse ke Yonn nan moun ki ta kapab fè tout mizisyen ayisyen reyini chita sou menm tab, ou konprann sa m vle di w, paske se pa paske li bòs nou non, ou konprann, nou pa gen bòs. Ou konprann, se pa paske li bòs nou, se paske kote l ye an li mye plase, epi si gen de ki kab mete o nivo gouvèneman an Ayiti, m panse se misye se premye òm, ou konprann, de la Repiblik, so sa vle di li mye plase pou l ta fè bagay sa yo. So, se sa m panse. Pipo, pandan w la, gen anpil fanatik Klass k ap tande, nan ki nivo nou ye avèk albòm nan, albòm Klass lan ki ap soti an, e ki lè albòm nan ap soti, e nan ki nivo nou ye? Bon, e pandan n ap pale a la, bon, nou lwen, nou vrèman lwen. Men sof ke ou konnen mizik pa mache san pè despri. Èske w konprann? So, nou menm nou pa vle travay ke n ap fè a, nou pran le swen pou nou fè a, nou pa vle ke li pase inapèsi. So, nou vle tout moun gen pè despri e tout moun fokis epi pou n mete albòm sa a deyò. Si yo ta di n soti albòm sa a nan dans un mois, nou t ap prè pou n sòti l. Si tout bagay ta rantre nan lòd, se pa ke gen dezòd non, nou pa di gen dezòd, loin de là. Men sof ke nou konnen Ayisyen an jeneral, Si konjonkti politik la pa pèmèt sa. Egzakteman, egzakteman. En ce qui s'agit de politik, yo renmen stabilite yo, so nou menm tou, nou jije bon e ke fòk stabilite politik lan, li rantre an òd e ke tout moun konn sa k ap fèt, ou konprann, nou konn tout bagay rantre nan plas yo, epi nou menm, pou n fè sa pou n fè a, e pou n ba moun mizik. Mwen wè Klass gon bèl ajenda, kilè n ap antre an Ayiti? Bon, nou sipoze rantre an Ayiti a partir de 11 août. 11 août, ok. 11 août, kote ke nan premyè sware nou, n ap jwe l Cap Haïtien. Trè byen. Enben, Pipo, se te yon plezi pou n te resevwa w maten an nan emisyon an. N ap di w mèsi. E n ap tou fèmen show a avèk ou paske a midi nou sipoze fèmen. Mèsi, epi n ap tann ou byento an Ayiti. E bòn fèt osi, bòn fèt konpa a Pipo. Wi, bòn fèt a Pipo. Ok. Ok, Pipo. Mèsi, mèsi, mèsi medam, sa a ete yon plezi. E mèsi, n ap di mèsi a tout moun ki t ap tande nou. Epi, ankò yon fwa, bòn fèt konpa a tout moun. Bòn fèt konpa aux Haïtiens. Epi, nou menm n ap kontinye travay pou n mete konpa nan nivo ke nou kapab mete l. Epi, si gen lòt moun ki kapab, paske nou bezwen, konpa bezwen ankadreman, li bezwen envestisè tou, konprann? So, n ap envite tout moun ki kapab pote le bra pou ede mizik sa a kenbe, pou ede mizik sa a fè chemen, fè egzakteman, fè chemen ke l sipoze fè, e pou n kapab fete yon lòt 60 an ankò, e jan n sipoze fete l. Merci beaucoup, se te yon plezi. Klass se this baby, yes, se this baby. Pipo tout jan. Tout jan, tout jan. Ok, Pipo, mèsi. Bon. Aya, man. Medam, se te Pipo. Enben, n ap tou fèmen show. E paske l gentan midi la a. M pa konn si gen salitasyon. Il est midi moins une minute. N ap salye. Pa di midi, l'heure est à la prière. N ap salye staff platfòm. Men mezanmi, m ap di platfòm. N ap salye tout moun e n ap di tout moun ke fò nou pa bliye, samedi prochain, ce sera l'anniversaire de DS, de Dorcas Simon. Donk, Dòdò. Kòman se pense l de wi. Fèt la ap fèt tout Nou al koupe yon lòt gato la. Fèt la ap fèt samdi maten la, l ap kòmanse, fèt la pral fini, n a gentan bay adrès la. Ok, Gaga. Sou Dèlma. Bon, Gaga, ki preparasyon w fè deja? M wè w gentan ap envite le pèp. Anpil preparasyon fèt, men nou p ap envite le pèp. Ok. Antouka, mwen p ap konkli menm jan avè nou, medam. E m swete ke ministè de la kilti. Gon lòt jan w konkli ou menm ti piman. Nou pran nòt. E piske sètènman lè w ap gade konpa kounye a nou pa ale, nou al gade nan jan mizikal, m pa wè konpa ladann. M pa konnen si medam kòm nou pi eklere pase m e nou Pòtoprens avan m e nou al sou entènèt. Si m wè nan jan mizikal èske nou wè konpa? Tu n'étais pas là au début. Èske nou wè konpa? Paske m pa sonje m wè l, m wè zouk ki soti nan konpa. M wè kizomba, kizomba avan yè la m wè l ladann. E antouka ministè de la kilti pran nòt mezanmi, an nou eseye wè e lè nou pale de yon ministè ke gen yon ministè vre. E se pa de moun ki vrèman vin la pou fè yo wè yo. Men se de moun ki pou vini, vin travay. Antouka, peyi a malad. E si peyi a malad, se si ke e konpa a malad tou. E tout bagay malad, ann nou aranje nou epi met granmoun sou nou pou nou avanse fè pa yo. Edji, oui, je suis d'accord avec toi, mais c'est parce que tu n'écoutais pas au début. Dans mon introduction, j'avais dit ça, le compas ne fait pas partie des tendances internationales, malheureusement. Konpa pa poko reconnu internationalement comme musique. Comme genre, alors, genre. Comme genre de musique. Yo konn reggae a, yo konn kizomba a. Menm kizomba avan yè la. Kizomba yo konnen, yo konn. Midi, nou oblije ale. Wi, men donk, c'est bien malheureux. Donk, m espere d'ici l'année prochaine, lè n ap fete 61e anivèsè konpa e ke n ap ka di finalman, yo rekonèt konpa kòm mizik entènasyonal. Alò, fò m di ke, 60 an konpa, gon pakèt emisyon, gon pakèt deba mizikal k ap fèt. E m ap salye ekip Platfòm Majik lan ki envite Platfòm Fanm nan emisyon ke y ap fè. E otou de 60 an konpa, y ap fè 24 è e tan, mezanmi, li di wi. Ils ont commencé ce matin dès 10 heures. Ils vont terminer demain matin, 10 heures du matin. Te gen Ti Lion ki te envite nou. E m pa konnen n ap fè yon pase kanmenm, paske nou oblije reprezante nan emisyon sa. Wi, e fò n di tou, Patricia, ke emisyon sa a, l ap televize, l ap pase sou chèn 22. E osi. Chèn 20 oubyen 22? Chèn 20, chèn 20, excusez-moi. L ap pase sou chèn 20 e l ap alò, l ap pase tou nan plizyè estasyon radyo an menm tan nan vil la la. Epi nou te gen entansyon envite lòt atis nan kay lan, malerezman genyen ki pa disponib pou n te ka. Genyen tou ki dekòmande à la dernière minute. Dekòmande? Wi, à la dernière minute, des invités ke nou te sipoze genyen. Non men Robert Martino te sipoze la, li gen yon ti pwoblèm pèsonèl ki fè ke l pa t la. Men n espere jwenn lòt moun sa yo byento, poukwa pa, paske n ap toujou ka pale de konpa. Pou nou fè yo pale de mizik pa nou. Mais on est là pour ça, justement. Merci tout le monde et puis bon week-end à tous. Rendez-vous lundi, lundi, lundi pou Tanbouyibo. N ap fete avèk Dorcas samedi prochain. Bye bye, bonne journée. Bye bye tout moun.